gen wout. Ou konn trase chimen kote ki pa gen chimen. Ou konn fè moun wè klè lè flanm lespri yo etenn. Nan bezwen yo, n ape rele, w ap fè yon wout pou Senyè, Senyè, m ape rele, m konte sou ou, ou p ap kite m wont, w ap fè yon wout pou nou, Senyè. M ape rele, m konte sou ou, p ap kite m wont, w ap fè yon wout pou mwen. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Leve men w di mèsi Senyè. Leve men w di alelouya. Di mwen renmen w Jezi. Pa gen tankou w Senyè. Pa gen tankou w Senyè. Jezi mwen adore w. Jezi mwen adore w. Béni soit l'Éternel. Yo di m pou m tèmine a 7 a 9 è edmi. M tou fèmen kay la. E m tou mete l atè. M pa vle l ankò. Lapè Bondye avè w. M salye w trè fò. E m salye dirijant lan. M salye Lespri de Dye ki anndan l lan. M salye chak grenn moun e nan asanble a. E nou gen kèk jou nou pa pile sòl la. E nou salye tout òm de Dye yo, tout fanm de Dye yo, e pou la glwa de Dye. E Bondye beni nou, Bondye sanktifye nou, Bondye netwaye nou, e sou tout fòm. E gen kèk sòlda nou voye je nou la, nou pa wè yo la, men nou salye yo de lwen e de pre. E w a di yo pou mwen, e m voye salye yo. E pou la glwa de Dye, m panse lendi, si Bondye vle, m ap fè efò pou m kapab nan gwoup la. E pou la glwa de Dye. E paske m te di m ap vini la, yo te di m y ap tou pwofite tan an pou yo ban mwen lendi a tou. M te di m pa gen pwoblèm, m ap vini. Donk nou la. Donk fanmi an voye salye w. E m panse gen yon jou kanmenm w ap konn tout fanmi an. E pou la glwa de Dye. Donk nou konn non an deja, se Ayis Antwàn. E nou pèsevere nan chapèl Evanjelik Limyè, dirije pa evèk Christian Maisonneuve. Nou te reskonsab mesye marye a la chapèl Evanjelik Limyè. Nou te fè pati komite espirityèl mesye marye a la chapèl Evanjelik Limyè. Nou te vin kite, nou te gen yon misyon Repiblik Dominikèn, nou te rantre Repiblik Dominikèn e nou te dezyèm pastè, nou te dezyèm pastè e nan yon legliz ki te nan zòn Duarte. E mèt levanjil la mande nou pou nou deplase, pou nou rantre ann Ayiti, n ap kouri rapid paske nou wè lè a pa sanktifye ditou la devan nou la. Nou se yon mesye marye, nou pa gen anpil jou, nou pa gen anpil tan, nou pa gen anpil ane, e depi nou marye, e 14 desanm ki sot pase la fè nou 21 ane maryaj. Wè, sa vle di, nou fèk kare marye, nou fèk kare marye. Donk nou fèk marye e nou fèk ap rejwi anndan maryaj nou. E pou la glwa de Dye, tout glwa pou Bondye. Donk plan ènmi an pa t vle, men Bondye vle. Amèn. Donk san pli tade, ouvè Bib ou avè m, se nan Lik, Lik chapitre 9. Lik chapitre 9, nou ta sipoze li vèsè 23, rive jisko vèsè 31. Men lefètke lè a pa sanktifye, n ap pran sèlman yon grenn tèks, e pou la glwa de Dye ansanm avè w, n ap pran sèlman vèsè 23. Lik chapitre 9, vèsè 23, lè w rive lakay ou, w a li rès tèks la pou l'amour de l'évangile. Lik 9, vèsè 23. Puis il dit à tous, si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce à lui-même et qu'il se charge chaque jour de sa croix et qu'il me suive. Si yon moun vle swiv mwen, se pou pote kwa w chak jou, epi pou vin swiv mwen. Nou pral pale otou de sijè sa a. Kwa w wè ki nan men w lan pa koupe ladan l. M ta renmen w fè mesaj sa pa pase avèk moun ki bò kote w la. Di kwa sa w wè ki nan men w lan pa koupe ladan l. Nou pa konn gwosè kwa, nou pa konn lajè l. Nou pa konn pwofondè kwa. E nou pa konnen pa ki chemen yo ba ou l. Men nou vin di w pa koupe nan kwa ki nan men w lan. E liv sa a, selon les théologiens, mesye yo di, liv sa a, yo di, ekriven liv sa a se Lik. Ekriven liv sa a se Lik. Yo di, Lik se te yon doktè. Li se te yon doktè. Selon enfòmasyon mesye ki avanse tèz yo, mesye yo di, li pwobab, li pwobab, la femme perte de sang te pase lakay li. Pwobab. Men sa nou konnen, nou konnen Lik, li te doub nan doktè la. Non sèlman li te doktè fizik, an menm tan li te doktè nanm. Donk, te gen Matye, te gen Lik, te gen Mak, te gen Jan. Mesye sa yo, yo pa prezante Jezi menm jan, e yo pa wè Jezi nan menm ang. Yo di, men kòm se nan Lik nou akote, se pa yon etid n ap fè. Nou di Lik li menm, li prezante Jezi antanke Fils de l'homme. Jezi antanke Fils de l'homme. Yo di, Lik, li te ekri liv sa a, dat liv sa a te ekri se 60. E yo di Lik li menm, li te adrese liv pa l la pafètman pou lè Grèk. Donk, liv pa l la, li te gen yon gwoup de moun li te adrese pou l'amour de l'évangile. Yo di, mo ki tradui non Lik la, ki se Lisiyis, Lisiyis ki vle di eklè. Donk, nou di, kwa ki nan men w lan, pa koupe ladan l. Pa koupe ladan l. Pa koupe ladan l. Pour l'amour de l'évangile, kwa sa k nan men w lan, dam marye, jèn fi, jèn gason, mesye marye, konprann, kò pastoral, mizisyen nou yo, donk, kwa sa k nan men w lan pa koupe ladan l. Nou di jeneralman lakwa gen plizyè senbòl. Lakwa li gen plizyè senbòl. Lakwa li gen plizyè senbòl. Nou di youn nan lakwa senbòl genyen, li gen, pa egzanp, ou wè orizontal, ou wè vètikal. M ka jwenn yon plim. Mèsi, pastè. Regardez bien. Ok? Isi, orizontal, isi, vè. Nou di, lakwa gen plizyè senbòl. Donk, youn nan premye senbòl gen, youn nan premye senbòl lakwa genyen, ou konprann? Donk, se sa ou wè la. Donk, lòske nan jaden Eden, lòske nan jaden Eden, donk lòm koupe fache avèk Dye. Donk, Dye kounye a la, li oblije pran yon fòm. Li oblije pran yon fòm, donk Bondye, tèks la di nan Kolosyen, Bondye pral depouye l de glwa l. Donk, li pral depouye l de glwa l. Donk, si l vini nan tout Bondye l, si l vini nan tout Bondye l, donk lòm p ap ka konprann li. Paske Dye te di Moyiz, depi w wè m, yon moun ki wè m l ap mouri. Donk Bondye oblije depouye l de glwa l. Pou l kisa? Pou l vin fè, pou li pran fòm. Ou konprann non? Paske si li vini fòk li gen non. Si l gen non, fòk li gen prenon. Li vini sou le nom de Jésus. Ou konprann non? Enben si gen non fòk gen prenon. Enben li vini sou Jezi Kris. Jezi ki sinifi sovè e Kris ki sinifi wen. Men byeneme dan le Seyè, ou konprann, lòske Adan avèk Èv, m pral konprann lè yo te di, Adan te vann mwen, m te dwe mouri, men Kris pran lanmò a, li ban m lavi. Lòske Jezi wè bagay la, bagay la dwòl, ou konprann, lòm koupe, fache avèk Dye ankò, men Dye pral pran fòm, a se moman la, Jezi pral desann, li pral fè lòm rekonsilye avèk Dye ankò, ou konprann, orizontal la, sa senbolize, ou konprann, Jezi pral fè lòm rekonsilye avèk Dye ankò, ou konprann, vètikal la, ou konprann, lòm koupe fache avèk lòm parèy yo, m pral konprann, gwo tèt pa enchante, li di depi nan ginen, li mèt pa vle wè nèg, ou konprann, bagay la dwòl, anndan legliz, bagay la rive, menm anndan legliz, gon bagay, yo gon pwovèb k antre anndan legliz la, li pa sipoze rantre, wòch nan dlo, pa konn doulè wòch nan solèy, amèn wi, ou konprann, ou konprann, bagay la dwòl, nèg divize avèk nèg pou anyen, ou konprann, gon bagay nou renmen di moun nan, lòske moun nan fè l bagay la, olye pou l ta rele l, pou l ta trete sa, e nan mikwo, e kout mikwo l ba li, e kout chè l ba li, kòman l fè kout chè, kòman l fè kout mikwo, ou konprann, lòske frè a fè bagay la, sè a fè bagay la, pou l ta rele l, li pa di l anyen, lòske yo rele l vin preche, Anndan Bib la, ou konprann, li rale yon grenn vèsè, epi l tonbe pale, li kite tèks la, epi l tonbe ap pale, e kout mikwo l ap bay frè a, e kout mikwo l ap bay sè a. Jezi di bagay la twòp. Epi vètikal. Jezi pral fè lòm rekonsilye avèk lòm ankò. Dezyèm senbòl lakwa genyen, se senbòl lasoufrans. Ayayay. Senbòl lasoufrans, senbòl imilyasyon. Pou m rantre Kanaran, nan bèl vi selès la, fò m asepte soufri avèk lafwa. Nan dezè a m konnen fòk gen dlo nan je, m ap lite pou m kapab wè sa. Ey! Tande! Tande! Se senbòl lasoufrans, senbòl imilyasyon. Tande, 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 pa gen lè, pa gen lè. Kòman w konprann Jezi kanpe l fè yon deklarasyon nan Matye 18? Matye 28, Matye 28, 19. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués. Ay! Tande, tande, tande. Paske m konprann tèks la mal. Se Jezi ki di m vin jwenn li. Paske m fatige, mwen bouke, parèt mwen parèt, m parèt tou bouke, m parèt tou fatige, li ban m yon kwa. Men se fatige m fatige ki fè l di m vini, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués. Jezi kanpe, l lonje men l anlè, li di, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués. Men m se tande m tande apèl la, e vini m vini. Men kòman m fè an parèt mwen? Ou flanke yon kwa. An parèt mwen, li ban m yon kwa. Bib la di nan Lik, Lik 9 vèsè 23, si yon moun vle swiv mwen, se pou l bliye tèt li. Ey, bliye si m soti nan fanmi mez, bliye si m soti nan fanmi dwat, bliye si m soti nan fanmi masèn, bliye si papa m se prezidan li ye, bliye si wa e parenn mwen, e tonton m li ye, bliye si rèn nan e makomè m li ye, bliye tout bagay sa yo. E dezyèm bagay, pote kwa w chak jou. Ah non, m gen pwoblèm la, m gen pwoblèm la, m gen pwoblèm la. Kèt, pa itit la fè sou kwa, m tande m gen pwoblèm la. Kòman ou konprann chak jou m ap pote yon kwa? Se pa jou dimanch lan yo wè l sou do m. Epi lè m rive lekòl la, lè m rive nan inivèsite a, lè m rive nan travay la, lè m rive nan mache a, kwa a disparèt, li pa sou do m ankò. Le tèks nou di sou chak jou, chak jou. Lakwa se senbòl lasoufrans. Tande, maten an m pa vin preche w rezinyasyon. Non, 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 non. Non, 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 non. Dam marye, mesye marye, jèn fi, jèn gason, lwen de la. M pa vin preche w rezinyasyon. M pa vin di nou sa w ye a, ou konprann, pou ret ladan l. Non, okontrè. Fòk ou degaje w pou sot ladan l. Men m vin di w non sa w ye a pou w pa fè lèd. Se lèd pou w pa fè. Se kenbe lakwa! Kenbe l! O, m pral konprann. Otè a di sa, sa fè m si wout la move, menm si gen move pa. Misye di li te konnen tout sa m ka fè, papa m ranje l! Li ranje l konsa. Lakwa. Ey, m pa konn longè kwa w la. Dam marye, jèn fi, jèn gason. Mesye marye, m pa konn longè kwa. M pa konnen, gen moun k marye, kwa pa yo a se mari a k fon pwoblèm. E mari a k kwa, mari a k ap bay pwoblèm konsa. Ou konprann, mari a pa vle wè jip. Ay, anndan legliz, gen gwo pwoblèm. Kèl oke, por favor. Mari a pa vle wè jip. Gen moun se madanm nan kwa. An depi de tout kòb li ba li, kòb la pa ase. Se vre m konprann vre. Sa k di a moute chè. Ou konprann, li nan 700 konbyen dola, men mwen, men omwen, men omwen ou ta soulaje l, e pa de pale anpil, e pa de pwoblèm, e pa de angwas ki gen anndan fwaye yo. Oh, ey, gon mesye, gon mesye, ou konprann, m kale kay legliz dimanch maten, epi lè l rive nan legliz la, epi pastè a di, semèn sa pral gon jèn, ou konprann, lendi si Dye vle, pral gon jèn, tout moun ki gen pwoblèm, vini avèk pwoblèm nan, men konprann, pote pwoblèm nan sou tèt ou, vini ansanm avè l, men byeneme, lendi rive, e rete yo rete, e gade yo gade, yo wè mesye ap vini ak yon gwo kivèt, kiyès anndan kivèt la? E madanm ni, e madanm ni pwoblèm nan, e madanm nan k angwas la, li pote l nan legliz la. Men madanm nan kwa a k ap ba l pwoblèm. Pa koupe nan kwa a. Pa koupe nan kwa a. Pa koupe nan kwa a. Lakwa se senbòl lasoufrans. Tande, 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 tande. Ou wè soufrans. Soufrans se angren. Si w ka kite mwen te l konsa. Soufrans se angren ki anba pye plant lan. Ou se yon plant. Soufrans la se angren ki anba pye w, k ap pouse w moute. Bib la di nan 1 Pyè, 1 Pyè 5, 1 Pyè 2, li di menm jan Kris te soufri, nou menm tou nou dwe mache nan menm pa. E tèks la di, m pa ta swete w ap soufri, se paske w te fouye bouch nan bagay moun. M pa swete w ap soufri paske w te vòlè yon afè moun. M pa swete w ap soufri paske w nan plasaj, ou nan fònikasyon, ou nan adiltè. Men m swete w ap soufri pou lamou de levanjil. Pa koupe nan kwa a. Lakwa se senbòl lasoufrans. Tande, kòman w konprann pou Dye kanpe l pral fè yon deklarasyon pou Jòb? Jòb se yon nèg ki entèg. Ceci, le texte nous dit dans toutes ses voies. M konprann sa trè mal. Dans toutes ses voies, yon nèg ki entèg. Yon nèg ki entèg, yon nèg komite syèl la fè lwanj pou li, komite syèl la pa riye sou li. Dans toutes ses voies. Bib la di m nan Jòb chapit premye. Jòb se te yon grando alepòk. Jòb pran yon pakèt bann bèt. Konbyen, konbyen san, konbyen, konbyen, konbyen mil chamo, kabrit, ou konprann, bèf, konsa de grando. Jòb te gen 10 pitit, mè byeneme. Epi, ou konn sa k dwòl la? Yon sèl jou, yon sèl jou, yon sèl jou, Jòb pral pèdi tout bagay sa yo. Pandan premye pitit la, e jou fèt li, epi l ap fete, epi lòt nèf yo leve, y al nan fèt la tou, kòm dabitid. Epi menm kote a, mè byeneme, pandan yo anndan, y ap fete. Ou konn Jòb se yon nèg ki tèlman entèg. Ou konn, lòske yo fin fete konsa, Jòb toujou rele yo, li fè yon reyinyon avè yo, epi l rale kabrit, li rale bèf, l al fè ofrann, l al mande Bondye padon. Yo di Jòb, poukisa? M kwè timoun yo sot gaspiye yon pakèt bagay. Li di, ou pa janm konnen, ou konn pandan y ap fete konsa, gon bagay yo ka di nan prezans Bondye, li pa fè Bondye plezi, m ap mande Bondye padon. Ou yon moun k ap veye, ou yon moun k ap priye, k ap veye, mè byeneme, epi menm kote a, mè byeneme, gon lè k rive, pandan mesyedam yo, yo di sa fete anndan, ou konn, gon goudougoudou k pase, gon tranblemanntè k pase, li anglouti yo, toule 10 anglouti, li pa wè yo, mè byeneme, padon, ou konn, gen youn nan sekirite yo, padon, l ap kouri vin di Jòb sa, li poko menm fin pale, patnè k t ap regle afè kabrit yo, anvan li parèt, li di, mèt, rete nou rete, tè a ouvè, ou konprann, kabrit rantre, tè fèmen, li poko menm fin pale, mèt chamo yo, men sa k pase, li poko menm fin pale, mèt mouton yo, men sa k pase, li poko menm fin pale, mèt bèf yo, men sa! Men sa k pase. Pa koupe nan kwa ki sou do la. Epi tande, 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 tande yon deklarasyon Jòb pral fè. Gade avè m Jòb 19, vèsè 6. Jòb 19, vèsè 6. Jòb 19, vèsè 6. Tande, tande, tande yon deklarasyon Jòb pral fè nan Jòb 19, vèsè 6. Sa l di? Sa l di, sa l di, sa l di, ann ale. Jòb 19, vèsè 6, sa l di? Sachez alors, Dieu qui me poursuit et qui m'enveloppe de son filet. Amen, dwat, wi. Donk, Jòb vin reyalize. Ay. E pa peche k mete l nan sa l ye a. Jòb vin reyalize. Se yon kwa yo ba li, e pa peche ki fè yo ba l kwa a, e pa vòlè li te vòlè, e pa moun li pale mal. Jòb reyalize se Bondye k ap pousuiv li nan Jòb 19 vèsè 6. Jòb di, e pa dyab rasyèl, e pa dyab bò manman, e pa dyab bò papa, e pa dyab nan fanmi, e pa dyab nan katye, e pa dyab nan vwazinaj, men se Bondye. Se Bondye k mete m nan filè a, e Bondye k ap dagèt mwen, e Bondye k ap pousuiv mwen konsa, e Bondye k ap talonnen m, e Bondye k mete m kanpe, k ap tire flèch sou mwen. Se Bondye. Salmis lan di, bagay m pi pa renmen an, bagay m pi pa tolere, m pa vle wè a, E li, Bondye pran li swen l ap fè m. Pa koupe nan kwa lanmò la. Men byeneme, gon bagay mwen renmen ansanm avè w. Nou renmen di, wi, men li bèl, li lè n ap di sa. E se yon reyalite. Bondye fidèl. Èske Bondye pa fidèl? Leve men w anlè di Bondye fidèl. Leve men w anlè di Bondye fidèl. Ou menm ki kwè Bondye fidèl, di Bondye fidèl. Pandan w ap di sa, rale yon dosye, di Bondye fidèl. Maten an, m vin ansenye w de bagay. Nan Bondye fidèl la, li gen de aspè ladan l. Li gen de faz ladan l. O wi, Bondye fidèl. Lè Bondye fidèl, li rale tete dous la. Li mete l nan bouch mwen. Epi m ap souse. Men gon dezyèm tete, se yon Bondye fidèl tou, ki rale l, ki mete l nan bouch mwen. Fò m souse l! Sèvitè, sa w ap di la? M pa konprann sa w ap di la. Kote w jwenn bagay sa a? Ann al avè m nan Sòm 119. Ou pa bezwen pè, m p ap li tout chapit la. Sòm 119. Sòm 119. Sòm 119, vèsè 75. Sòm 119, vèsè 75. N ale rapid. Senyè, mwen konnen jijman ou yo san patipri. Ou te pini m paske ou toujou kenbe pawòl ou. Ok, kès k ap bon an fransè? Je sais Paske aksan m bezwen. Que tes jugements sont justes. C'est par fidélité que tu m'as humilié. Èske bay si w ap di a redi l mwen ankò? Je sais, ô Éternel, que tes jugements sont justes. Wi. C'est par fidélité que tu m'as humilié. Ann di Bondye fidèl. Bondye fidèl. Wi, Bondye fidèl. Malgre viza yo ban mwen. Wi, Bondye fidèl. M al depoze CV, yo rele m. Wi, Bondye fidèl. Nan egzamen an m loreya. Wi, Bondye fidèl. Li marye m. Wi, Bondye fidèl. Li ban m pitit. Wi, Bondye fidèl. Li peye tè a pou mwen. Wi, Bondye fidèl. Ou konprann, ou konprann, nan pwogram Biden nan, ou konprann, yo rele m. Wi, Bondye fidèl. Li fidèl. Li fidèl. Amèn. Men, Bib mwen an di m, o, se pa ta fidelite ke ti m'as imilye. Men Bondye fidèl la, li gen de fas ladan l. Ou konprann? Bondye fidèl la, li konn imilye moun tou. Li konn trete moun tou, mes bien-aimés. Paske le tèks nou di, se pa ta fidelite ke ti m'as imilye. M pa konn kò, m pa konn ki gwosè kou ak nan bon nan, men kite m di w, nan Bondye fidèl la, ou ka al dèyè viza, yo ba w refi. Ou konprann? Nan Bondye fidèl la, laj ou ka depase almanak, ou poko marye. Nan Bondye fidèl la, ou ka gen 1 an, 2 zan, 3 zan, ou konprann, 10 an maryaj, ou poko anfante, e Bondye fidèl tou. Se pa ta fidelite ke ti m'as imilye. Wi, Bondye fidèl, men li gen de faz ladan l. Pa koupe nan kou ak nan mòn nan. Pa koupe nan kou ak nan mòn nan. Ou ta di, nou pa gen pou n dekouraje. Malgre chemen difisil e tristès p ap fè n mache tèt anba. Chak sòlda gen pou l resevwa laglwa lè l fin soufri. Pouki paske n pa pote tout ba li nan lapriyè? Jezi konnen kisa imilyasyon ye. Ey, ou konn sa k dwòl la? Ou konn sa k dwòl la? Bagay la tèlman dwòl, bagay la tèlman fèl, bagay la tèlman rèd, menm anndan legliz bagay la konn dwòl. Kòman w konprann? Kòman w konprann nan 1 Samyèl chapit premye chapit 2, Àn gen pwoblèm. Ki pwoblèm Àn gen? Àn pa ka fè pitit. Epi li gon matlòt yo rele Pelina. Pelina tout lasent jounen. Manman Milèt, manman Milèt, manman Milèt, ou pa wè m gen pitit mwen, manman Milèt. Mesye dam yo, gade, gade, Àn santi l bouke! A bagay manman Milèt sa. Oh, mes bien-aimés, m pa konnen, Bib pa di m si Àn pran sak li, men asireman l ka pran l. Bib pa di m si Àn e jene l pral jene, men asireman li trè to, asireman e jene l ye. Epi menm kote a, mes bien-aimés, yo di Àn moute. E pa nenpòt kote non, nan tanp lan l al priye, mes bien-aimés, ou konprann, ou konprann, moun ki ta plase pou konprann Àn nan, moun ki ta nan kondisyon pou l konprann Àn nan, ou konprann, lè Àn ap priye, paske l pa ka tande sa Àn ap di a, ou konprann, paske gen kèk doulè. doulè, bagay la tèlman rèd, bagay la tèlman amè, ou konprann? E sa fè m pral konprann, otè a chante, l di, imilyasyon twòp pou mwen, pale anpil yo twòp pou mwen, desepsyon twòp pou mwen, mari k ap bay pwoblèm sa twòp pou mwen, madanm k ap pale anpil sa twòp pou mwen, timoun ki fin fè filo, ou konprann, manman papa pa ka pale avè w sa twòp pou mwen, alelouya, fèm kay la twòp pou mwen, fèm tè a twòp pou mwen, alelouya, yo twòp pou mwen, yo di al antre, l al pote rekèt li bay Bondye. Men byeneme, Eli ki ta dwe konprann li, sakrifikatè a ta dwe konprann li, ki se senbòl pastè jounen jodi a, malgre sela, li imilye Àn anndan tanp lan. Li imilye l anndan tanp lan. O granm maten sa a. Granm maten sa a. Pou w bwè jiskaske pou w sou nan dimansyon sa a. Gon pakèt bann moun k anndan legliz. Lachè mandate yo pou yo koupe nan kwa moun. A, veye pou ye. Atansyon. Atansyon. Ou wè si David pa t entèlijan, Sayil t ap koupe nan kwa l la. Malgre l jwenn okazyon pou l touye Sayil. Li pa tiye l. Epi li chaje kwa l. Li al avè l. Pa koupe nan kwa a, tande byen. Pa koupe nan kwa nan moun lan. E ou konn sa Jezi pral di? Nan Lik 14, nan Lik 14 vèsè 27. Lik 14 vèsè 27, kiyès k ap li mwen? Lik 14 vèsè 27. Lik 14 vèsè 27. Lik 14 vèsè 27. Tande, tande kisa mèt levanjil la pral di a tout moun ki gen zòrèy k ap tande nou de lwen e de pre. Lik chapitre 14, vèsè 27. Si yon moun pa dakò pou pote kwa, ou pa disip mwen. Manman. Et quiconque ne porte pas sa croix ne me suit pas, ne peut être mon disciple. Ne peut être mon disciple. Donk ou pa dakò pou pote kwa, ou pa disip mwen. Ah non, m pa konnen. M pa konnen, m pa konnen, ou menm k ap tande m de lwen e de pre. Donk ou pa dakò pou pote kwa Jezi a. Ou pa disip Jezi. Fò m fèmen kay la menm nan pre m pa gentan rantre. Paske, men bon, m pa konn si m peche la, mwen gentan edmi la. M kanpe la. Men atansyon legliz la! Atansyon legliz la! Gon pakèt moun ki la ki dispoze pou ledyab, ki dispoze pou lachè, pou yo koupe kou a moun. Pou yo fè moun chite anndan legliz la. E tande byen, ledyab pa gen aksè, ledyab pa gen pouvwa pou l rale w mete w deyò nan legliz la, pou l flanke w deyò, e moun anndan l ap itilize. E lidè l ap itilize. E dyak, e evanjelis, e fidèl, e pastè, madan pastè, e w l ap itilize pou mete w deyò anndan legliz la. Pastè, atansyon, pou fidèl pa mete w deyò anndan legliz la. Fidèl atansyon pou pastè pa mete w deyò anndan legliz la. Tande, koute, tande, ban m wòl. Tande, e pa fidèl ki te rele w, tande pas. Pas, e pa fidèl ki te rele w, e Bondye ki te rele w. Homme de Dieu, femme de Dieu, dam marye, mesye, mesye marye, e pa pas ki te rele w, se Bondye ki te rele w. Men malerezman, ban m di w, ou wè si Jezi ap vini, si Jezi ap vini konsa, Jezi kanpe adwat, gen kèk pastè Jezi mete agoch. M klè avè w, Jezi ta di, bon, fidèl yo chwazi. M klè avè w gen kèk fidèl e pastè a yo t ap pran. Pou yo menm pastè se Bondye a. M mande padon m ka fè yon ti desann anba? Legliz, kòman w wè m kanpe la? Ou wè m byen abiye? Ou wè m byen abiye? Donk, maten an, Se konsa tout moun ki gen bon sans nan levanjil. Se konsa w ta dwe abiye lè w ap vin legliz dimanch maten, lè w pral nan maryaj, lè w ap vin nan yon seremoni sentsèn, ou byen abiye devan Bondye, nèspa vrè? Legliz la byen, kòporèlman, fizikman legliz la byen abiye. A wi, legliz la byen kanpe, legliz la byen kare. Ou konprann? L ap fè diskou, l ap preche, l ap dirije, ou konprann, ou konprann, fè ti lekti. Nòmal, legliz la byen parèt. Kòporèlman, legliz la byen parèt. Legliz la byen abiye. Tout jèn fi, tout jèn gason, ou konprann, depi w wè yo, kèk moun sa yo byen abiye. Ou konprann, menm si w ta prese, fò w fè yon ti kanpe ap gade, paske legliz la byen abiye. Legliz la, li pral legliz, li pral nan maryaj, ou konprann, li pral nan antèman, ou konprann, li pral nan yon fèt kèlkonk, li pral nan yon marini, li pral nan yon anivèsè de maryaj oubyen de batèm, m pa konnen, m pa konnen, je ne sais pas, je ne sais pas. Ok, ok. Donk li byen abiye. Kòporèlman, fizikman, li byen abiye. Men ou konn sa k pase? Se fizikman legliz la byen abiye konsa. Fizikman legliz la byen abiye. Lè w tande akèy la kanpe nan pòt la, l ap mache, ou konprann, pastè a ap mache, fidèl la, dam misyonè a, ou konprann, li byen abiye. Wi, se byen sa, se byen sa. Men kounye a, espirityèl la, kòman sa ye? Mizisyen, akèy, jèn fi, jèn gason, mesye marye, dam marye, monitè, monitris, evanjelis, pastè, kòman sa ye? Ou byen abiye vre, men espirityèlman, èske ou byen abiye? Legliz gen yon bagay, wè? Wè li? Madanm mwen byen, byen, byen mete m kòkèt voye m la maten an. Men kounye a la, m byen kanpe. Men kounye a espirityèl la, kòman sa ye? Legliz la byen abiye. Legliz la byen kanpe, legliz la byen kòkèt. Legliz la full. Donk, depi yon moun wè jèn fi a, ou wè dam marye a, donk fò w fè yon ti kanpe. Paske legliz la byen abiye. Kòporèlman, men espirityèlman. Espirityèlman, kòman sa ye? Espirityèlman, kòman sa ye? Espirityèlman, legliz la an ranyon. Non. Espirityèlman, legliz la li an ranyon. Kòporèlman, li te byen abiye, men espirityèlman, men kiman li ye? Men kòman legliz la ye? Legliz la an ranyon. Legliz la an ranyon! Espirityèlman, donk se vre, li preche byen, li dirije byen, li pale an dòt lang, konprann, men espirityèlman, li pa byen abiye. Pa gen Efezyen 6, vèsè 14 nan legliz la. E k ap pale moun mal konsa, yo vin mete moun deyò, konprann, zafè kabrit, pa zafè mouton, wòch nan dlo, pa konn doulè wòch nan solèy, e paske legliz la pa abiye. Men kòman legliz la ye, legliz la an ranyon. Men kòman legliz la ye. Men li. Rad, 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 rad espirityèl legliz la chire. Rad espirityèl legliz la li sal. Men li. E tou nòmal, e tou nòmal, ou konprann, lè m ap jwe gita, m ap bay yon kout gita loulouk zengle, e tou nòmal lè m ap chante, ou konprann, pou lespri chakira nan tèt mwen, paske m pa abiye. Men kòman legliz la ye? Men kòman dam misyonè yo ye? Moun ki pral nan misyon yo, men kòman yo ye? Men kòman yo ye? Men kòman yo ye? Men li. E tou nòmal, ou konprann, menm jan avèk twa dam misyonè sa yo, ou konprann, yo envite yo nan aksyon de gras, ou konprann, epi yo pran yo, yo ba yo responsab kizin, yo ba yo kokoye, ou konprann, pou yo graje, mete nan aksyon de gras la, mete nan manje a, men byeneme, ou konprann, anndan ma kokoye a, nan kivèt la, gon pakèt bann kwis poul, si l te konn pale, li t ap di myap, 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 myap. Men kòman, men kòman ye? Yo an ranyon. Yo an ranyon. M mande padon, men li ale avè m. Mèsi. Men li an ranyon. Legliz m pa fin preche non, men lè m ale. Yo di m pou m bay a 9 è 30. Men l gentan 9 è 35. Mèsi anpil, Bondye beni w.